Ok, ri a fini. Bonsoir, bonjour. Bon retour sou chanèl mwen an, Sister Mike, ann fè lajan sou entènèt. Kèt. Jodi a sanble ke lari a pap banm posiblite pou m fè videyo a paske machin yo ap pase yo anpil deyò a e kote ke m fè yon ti kanpe travay mwen pou m ka fè yon ti pale nou sou sekrè YouTube la, kòman nou ka rive gen anpil vi sou entènèt la, sitou YouTube, YouTubè yo, se pou nou m pote videyo sa. E kote ke ki titre, YouTubè, kòman pou fè e YouTube algori a renmen w. Se yon tit kote ke ki pral e aprann ou kòman pou fè algori YouTube la. Mwen di renmen w, men sa ki enpòtan se kòman pou algori YouTube la pibliye videyo ke w fè yo. Fè videyo se youn, ou ka fè yon bèl videyo, ou depanse tout lajan w e ou pran tout tan w nan prepare videyo sa avèk bon mic, everything ok, tout bagay bon ou fè videyo a epi ke apre lage videyo sa li pa gen pyès vi. Èske w dwe dekouraje? Jiske la nou pa dwe dekouraje paske sa ke ou ofri a se ou menm inik, se ou menm sèlman ki ap ofri l, e menm ke w ta wè gen plizyè moun ki bay menm tit la eksetera, men fason ou ofri l la li diferan ke tout lòt moun yo, sa se youn nan pwen ke lè w youtubè ou pa fè videyo sèlman pou e si ou pa wè moun e like li, si moun pa renmen l eksetera, bon ou fatige non. Si ou kwè nan sa wap fè a, ou konnen ke wap fè yon bagay pou sove kèk grenn moun, oubyen pou sove tout moun ki kwè nan ki kwè nan travay ke wap fè a, ebyen pou dekouvri potansyalite w, ou dwe pèsevere paske pa gen anyen ou antreprann nan lavi ke ou pral satisfè si ke ou pa pèsevere jiska lafen. Alò, si jiska mentnan nou santi ke map byen pale, akwoche e aktive klòch la epi abone avèk chèn nan, konsa nap jwenn anpil lòt videyo ki pral fè nou plezi. M garanti nou pi devan genyen bagay ki kache men an atandan an nou gade kòman nou ka jis kreye yon chèn YouTube e kòmanse ofri sa ke ou ka ofri kòm talan avèk popilasyon an ki ap tande w. Si ou gen 10 moun k ap tande w, trè byen, ou gen 5 moun k ap tande w, trè byen, ou gen 15 moun k ap tande w, felisitasyon. Si w ka chita devan 15 moun pou pale, m kwè ke gen yon gwo bagay ki sòti pa li menm, paske pa bliye ou gen 15 mantalite ke w ap ede chanje. Ok, an nou ale dirèkteman nan videyo a ki se Kòman pou fè algori YouTube la pibliye videyo w yo bay anpil moun pou videyo w yo rive sou moun yo. Kòman? Kijan algori YouTube la travay? Sitou an 2023 a, algori YouTube la li fokis nan tit yo, tit videyo yo. Tit videyo a, li dwe se yon tit ki atire. I mean, ki atire moun, atiran. Yon tit kote ke ou di yon bagay ke tout moun menm gen anvi pou klike sou li. Paske algori YouTube la pral gade 2 bagay lè w lage videyo la. Deskripsyon videyo a ansanm avèk Deskripsyon videyo a eskize m ansanm avèk tit videyo a se 2 premye bagay algori YouTube la gade. Sa vle di moun k ap travay pou pibliye yo, yo gade premyèman moun ki fenk fè videyo ki lage fenk e premye e moun ki fenk kòmanse antanke youtubè, fò w wè YouTube ap verifye videyo yo e apre sa e ki tit videyo a e ki deskripsyon yo. Enpòtan, vrèman enpòtan. Pa janm fè yon videyo ou lage l san w pa travay sou deskripsyon videyo a, e pa janm fè yon videyo kote ke ou lage tit la vag ke vag. Make sure ke tit videyo a ou teste l avan menm ke ou lage videyo a sou YouTube paske se 2 bagay e algori YouTube la pral baze pou l ka moutre videyo nou yo a moun ki sou YouTube k ap gade videyo. Pa bliye sa li vrèman enpòtan. Twazyèm bagay ki enpòtan pou YouTube. bay videyo yo a moun k ap gade videyo sou YouTube, se tag. Li enpòtan pou mete tag yo. Li enpòtan pou mete H, etc. Li enpòtan pou gade ki videyo ke ou vle tag, etc. Sou YouTube. Nou yon. Epi tou, lè w kòmanse make hashtag, epi y ap tou ba ou sa ki anlè, epi w ap gade konbyen view videyo sa, e hashtag sa genyen, epi konsa w ap klike sou li, w ap mete l nan videyo ke ou tage sou videyo la. Epi tou, si w gen lòt deskripsyon, lòt bagay ke w ka mete, li enpòtan, li vrèman enpòtan pou algoritm YouTube la pibliye videyo yo bay. Katriyèm bagay. Ou, machin yo ap ban m pwoblèm jodi a, eskize m moun yo. E m pa lwen wè fenèt sa la, se lari a ki dèyè l, so m pa lwen a lari a. E m chita nan yon biwo kote ke m tou prè lari a, epi bri a ap yon ti kras deranjan, men m p ap fatige, m p ap dekouraje pou m pote ban nou pwen ki ka ede nou. Ok, an nou ale dirèkteman nan katriyèm pwen ki ka fè algoritm YouTube la pibliye videyo a moun k ap gade videyo YouTube yo, se, mwen te di deja, tit yo enpòtan, m te di deja, deskripsyon, m kwè, yeah, deskripsyon videyo a enpòtan, e twazyèmman, m te di, tag videyo a enpòtan, tag videyo a enpòtan, e katriyèm bagay, katriyèm bagay, katriyèm bagay ki vrèman enpòtan, ouf! M sanble bliye katriyèm bagay la. Èske m bliye katriyèm bagay la? Yes. Mwen chonje. Mèsi Bondye, mèsi. Katriyèm bagay ki fè, ah, moun yo eskize m wi, se bri machin yo wi k ap deranje m konsa. Men, pa dekouraje non, pa ale non, rete la, rete la. Rete la, m ap vini avèk katriyèm nan. Ok, nou ti kras kalm kounya. Ok, katriyèm bagay k ap fè algoritm YouTube la pibliye videyo, se pibliye videyo yo sou lòt rezo yo. Ou p ap bezwen kontinye fè sa pou letan e letènite non. Lè w kòmanse gwo chanèl, gwo chèn YouTube, ou p ap nan bezwen pibliye videyo YouTube ou sou lòt rezo sosyal. Men pou le moman, ou dwe pibliye videyo yo sou rezo sosyal e konsa l ap atire moun retounen sou YouTube ou pou yo aktive. Enpòtan. Apre w fin fè sa, bon! Ou dòmi. W ale. W ale. E m fè yon eksperyans sou chèn mwen an, kote ke gen yon short m te fè, epi m annik ale m pibliye l sou TikTok. E se short sa ki gen plis vi. E lòt chèn ke m genyen sou YouTube tou, e m gen yon chèn YouTube ki vrèman prale fò la, e m garanti w chèn YouTube sa, e tout sa, tout videyo m pibliye l sou rezo sosyal yo. E li vrèman ap gade vi, e l ap gen moun k ap enskri ladan l, eksetera. Byen ke yo di chanèl anglè yo, yo fè plis vi, epi eksetera. Men mwen, sa, m p ap janm chanje chanèl sa, Sister Mike, Sè Mike ann fè lajan sou entènèt la, paske m fè l avèk yon rèv, m fè l avèk yon objeksyon. Etanke mè, m pa ta dwe pale de lajan, etanke mè, m pa ta dwe fokis nan jan de bagay sa, etanke mè, men m konnen ke m sòti nan yon peyi kote ke jèn yo bezwen konnen plis sa k ap pase sou entènèt la, e jèn yo bezwen konnen avèk telefòn sa ke yo gen nan men yo a, yo ka reyisi anpil. E sitou nan moman difisil sa, kote ou sòti nan lari, ou ka pran yon bal, ou ka, e anpil bagay mal ka rive w, ou nan inivèsite, inivèsite pa asire, ou lekòl, lekòl pa asire, ou ka rete konsa w tande lekòl pa fonksyone, eksetera, ou rete lakay ou pou bon 6 mwa. Pandan 6 mwa sa ke ou rete lakay ou a, gen anpil bagay ki ka reyalize. So, e se sa k fè, chèn sa, se rèv mwen, se tout kè m ke m mete ladan. E m konnen ke m ap rive kote ke m vle rive a. On lè m ap jwenn de mesaj kote ke moun yo ap di m mèsi, nou t ap swiv chèn nan e ke nou reyisi anpil. Sa k fè chèn YouTube, sa k fè biznis an liy, e sa fè kèlkeswa sa m jwenn kòm sijè konsènan biznis sou entènèt la, e m ap pote pou nou. Jodi a, m konnen li enpòtan pou nou konprann ChatGPT, men li enpòtan tou etanke YouTubè pou nou konnen si w kreye yon chèn YouTube, kòman pou gen vi sou chèn YouTube la. Se sa fè m te pote 4 pwen sa yo pou nou, ke n pa dwe bliye, verifye tit videyo yo, deskripsyon videyo yo, e twazyèm nan se tag videyo a, pa janm fè videyo san tit, deskripsyon, tag, e katriyèmman, e link videyo yo, pataje yo sou rezo sosyal yo, sou rezo sosyal yo, tout rezo sosyal ke w konnen w sou li, jis pataje link videyo a. Peace out, m renmen nou, Bondye beni nou, à la prochaine. Mèsi paske nou t ap tande.